Salut et bienvenue. Ou konnen, atitid se yon bon jan mo kle. Alan Chinger refere li se tankou yon mo majik. Plènman mwen dakò ansanm avè l. A chak fwa m bay yon entèvyou, m toujou jwenn jan de kesyon sa a. Ki atribisyon kle de yon moun ki pwospere? Dakò, sa se yon bagay ke m etidye a anpil tan. Mwen pa t yon moun ki pwospere. Pou la premyè fwa ke m fè konesans ansanm avèk liv sa a, Panse e anrichi, mwen kòmanse ap etidye. Sa vin fè ke mwen etidye tout tip de liv. Yon bagay atire yon lòt bagay. Sa se yonn nan kle ke mwen menm mwen t ap chache. Kisa ki fè yon moun kapab pwospere? Kòman yo reyalize bagay yo? Mwen reyalize ke yo gen yon seri de tip de atribisyon, yon seri de tip de atitid ke yo menm yo kreye. Premye sa ke mwen kwè ke yo genyen, se ke yo genyen yon definitif objektif finansye ki pa mezire. Yo genyen yon definitif objektif finansye ki pa mezire. Yo konnen egzakteman poukisa ke y ap travay. Anvan menm ke m te etidye sa, mwen pa t gen yon objektif finansye. Mwen te toujou vle pou m te gen plis lajan, men m pa t janm reyèlman kapab rive avèk sa. Mwen panse ke se pou yon bòn rezon, paske reyèlman mwen pa t janm etidye. Yo pa t janm chanje. Mwen te toujou ap bat pou m chanje rezilta m yo, san ke mwen pa t chanje mwen menm menm. Kidonk, mwen gen 6 pwen enpòtan la, mwen panse yo se pwen kle yo reyèlman. Premye an, se sa ke m apèn site la. Ou dwe genyen yon definitif objektif finansye ki pa mezire, si ke ou vle pwospere. Pwosperite pa vini sèlman sou fòm lajan, li vini sou tout fòm de bagay. Ou dwe ka wè sa, ou dwe gen objektif, ou dwe kapab wè ki kote ou prale. Dezyèmman, moun sa yo genyen yon plan detid e yo gen yon pwogramasyon ki trè defini. Yo pa etidye peryodikman sèlman, yo genyen yon pwogramasyon detid ki trè defini. Se menm jan yo gen yon tan ki defini pou yo manje, yo gen yon tan defini pou yo dòmi, yo gen yon tan defini pou yo ka etidye. Mwen dekouvri chak moun nan yo, san eksepsyon, gen yon pwogram detid. A anpil tan anvan mwen kòmanse, mwen kòmanse yon pwogram detid e m gen anpil liv. Gade pou wè, an 1961, sa se premye liv ke m li. M remake, anvan menm m te kòmanse li liv sa, m pa t janm te konn li menm istwa ki afiche nan miray. M gen yon liv ki ouvè sou tab mwen an la e ki nan yon sipò de liv. Men ni, jis devan m nan. Bon, mwen fè sa vin tounen yon abitid. Sa se te abitid Alan Chinger yo. Premye fwa ke m vizite misye, m wè l te gen yon sipò de liv nan biwo li. Epi m mande l, kisa sa ye? Li di m konsa, bon, sa se yon sipò de liv. Mwen li menm paj lan pandan plizyè semèn. Epi m panse, m di, sa a se vrèman enteresan. Twazyèmman, sa se yon kwayans pèsonèl. Mwen dekouvri moun ki pwospere yo, yo toujou ap chèche yon lòt tip de rannman. Ou kapab ale pou ansyen Babilòn, yo pa janm genyen 2, 3, 4. Yo toujou genyen plizyè tip de rannman. Mwen rete kwè moun ki pwospere an, li toujou ap chèche kijan pou l kapab genyen lòt tip de rannman. Se tout tan mwen toujou ap travay sou sa. Katriyèmman, ou dwe toujou antoure de moun ki fè siksè. Ou pa ka gen yon antouraj kote pa gen moun ki ap fè efò epi ke ou panse ke w ap rive yon kote. Reyèlman, sa p ap janm rive paske tout moun ap mache se tankou yo te anndan yon wonn. Jiskaske mwen fè konesans ansanm avèk Panse Anrichi, mwen pa t gen yon tip de mèt. Mwen se te yon pwodui pou milye ke m t ap viv lan. Mwen panse ke sa se menm jan pou tout moun. E alaverite, se ke nou kapab kreye pwòp milye pa nou. Jodi a, moun ki nan antouraj mwen, yo gen yon direksyon. Yo konnen egzakteman ki bò yo prale. Yo toujou ap suiv yon bann ide ki kòrèk. E yo genyen nan antouraj yo moun ki gen anpil siksè. Senkyèm atribi ke moun ki fè siksè yo genyen, se ke yo koute. Kounye a la, gen yon distenksyon nan sa. Konseye frè m nan di sa anpil, anpil ane ki pase. M panse ke m pa t konprann lè ke li te di sa. Nou tande avèk zòrèy nou, men sa pa koute. E ou tande avèk zòrèy ou, men ou koute avèk emosyon w. Ou dwe pèmèt sa fèt. Ou dwe kite konvèsasyon lòt moun nan pase. Ou dwe pèmèt emosyonèlman ou patisipe nan konvèsasyon lòt moun nan. Sa se koute avèk emosyon. Pou dènye, tout moun ki pwospere ke m konnen toujou espere pou yo pwospere. Yo toujou reyèlman vle genyen. Yo pa genyen plan pou yo pèdi. Yo pa janm gen yon lòt tip de estrateji, men yo toujou kwè ke reyèlman ke yo pral pwospere. La a genyen 6 bagay. Ann fon ti gade yo. Premyèman, se genyen yon bon definitif objektif finansye ki pa mezire. Dezyèmman, se planifye yon bon pwogram detid e swiv li e tankou se yon relijyon. Twazyèmman, se toujou bat pou ap tante kreye yon lòt tip de randman. Katriyèmman, se toujou ansanm avèk moun ki fè siksè. Yo pa pèdi tan, yo pa panse ke gen moun ki pi bon pase lòt moun. Sèlman gen moun ki genyen pi bon atitid. Ini w ansanm avèk moun ki genyen bon atitid. Senkyèmman, se koute. Koute avèk atansyon. E nimewo 6, se espere ke w ap pwospere. Espere totalman. Se pa yon aza lè sa rive fèt, paske se yon bagay ke w t ap tann. M dekouvri sa aprè ke m te etidye anpil, anpil tan. M fè tès avè l e m wè ke l fonksyone. Ou kapab vle koute sa yon lòt fwa epi pou w kapab pran nòt. E aprè, kòmanse fè pratik. E fè sa tounen yon tip de abitid nan pwogram lavi w. Sa se yon atitid de pwosperite. Se te Bob Proctor. Mèsi.